béni. Sois l'amour qui me guérit. Voici mon cœur. Voici mon cœur. Déverse ta tendresse dans ma faiblesse. Viens, Saint-Esprit, viens. Fends l'atmosphère, descends sur nous. Aucun succès n'est jamais final. Aucun échec n'est jamais fatal. C'est le courage de continuer qui compte. Kè mesi. Kisa se mwen Inosan se mwen fèt mwen mesi. E m pa anvi zanmi ak dekourajman. Oh Bondye, sa m fè m ap peye? Èske se mwen ki te fè w mal Senyè? Nou kòman sa? Valè tan nou fè la, nou pa janm ka reyisi anyen. Hein? Sa vle di mwen m gade, m gade mwen menm, lavi m fini. Monchè, li pi di lè w echwe. Men li pi di toujou lè w pa janm eseye. Ou konnen espri yo renmen w? Kòm ou di ou konnen kiyès ou ye, an reyalite èske ou ka di m menn kiyès ou ye? M se Wiz. M ap viv avèk yon gran frè m. Oh! Ankò? Avèk, n al lekòl, tout bagay sa yo. Ah monchè, e konsa ou konn kiyès ou ye a? Wi. E pa la m ye avè w monchè. Ou pa konn kiyès ou ye. Men, kòman w fè bouzen konsa? Frekan! La vie est comme un rêve. La mort est un réveil. Maintenant, c'est l'heure de la prière. Demwazèl ou ka konprann sa. Gade, gad jan m ye mezanmi, gad jan m ye. M konprann ke ou bezwen l vrèman men m pap kapab, m pap ka retire rad sou mwen pou m ba ou pou al lakay ou pandan se tan mwen menm se fi m pral mache konsa mwen menm nan lari. Gade, gad ti tenten, m pa menm gen boujon menm. Èske w wè m ka vann sen m? Ou serye? M plis ka vann sen w cheri. Ah bon? Sa va en bebe. Ou wè m konn gen 2000, 4000, 5000 dola nan men m. Konn gen kòb nan men m. Sa se biznis pa w ok, m gon moun k ap vin kote m la. Ou ta ka fè yon ti deplase silvouplè? Oh demwazèl ou pa fè moun konsa cheri. Silvouplè, fè yon ti deplase paske m gon moun. Ebyen, pito se telefòn nan w pran, ou kite vi m. Vwala, m pèdi telefòn mwen la, m pral ranplase telefòn mwen byen rapid. Ti bagay, bèl ti bagay nan men demwazèl la, l ap fè stil bagay. Mwen mande l prete yon ti bagay, l ap fè stil. Omwen ou te ka tann mwen devan baryè a, mwen t ap yon ti jan pi mye ke sa. Bon, petèt ou pa konn lè moun renmen w non, se sa k fè w ap jwe avè m konsa. Ou di m ke chak fwa mwen pale ansanm avè w, se blag m ap ba w pou w ri. M panse se yon mank de respè li ye, m te kontan pale avè w. Li genlè fou. Franchman, li pa konn lè yon moun ap fè blag avè l, li pa konn lè yon moun renmen l. Djaz. Li ka mwen retire sim nan. Ou, telefòn sa w bay. A ki papa? Anfòm? Timidman. Monchè, kòman bagay yo ye? Ou konnen, just nou la, m te byen bezwen w wi. Wi, sa k pase? Ou konnen, just, e papa nou, ou konnen, epi gen de konsèy nou bezwen, just, e ou pou n jwenn. Pa gen pwoblèm, mwen la, mwen disponib pou nou. Tout ane m te sot nan jèn nan, just, m wè, just, Apre, avan jan m te ye a, mwen m kòmanse vin. Depi m rive nan jèn nan, just m wè m jwenn chanjman. Enben, ou panse se yon bagay jwèt k ap fèt la? M pa pran manti pou mwen, m panse se bagay jwèt. E lè m rive, m wè bagay yo chanje. Pa gen sa. Ou wè lavi, premye bagay pou w met nan tèt ou, lanati pa konn fè kado. Pa janm gen anyen ki jwèt. Tout sa pou ou pran nan je w pou mwenn detay, se li ki gen yon pakèt enpòtans nan je yon moun ki konnen l. Tout sa w ap antre ladan l, tout sa w ap antreprann nan lavi, se mete w nan dimansyon l pou w kapab konprann li epi pou w avanse avè l. Ok, paske pa avan, je suis twòp panse, epi yon pakèt vye ide panse konn ap vin nan tèt mwen. Men m rive nan jèn nan, epi tou mwen menm a lòt frè a, m wè ke de bagay diferan just lè m te deyò avèk lè m vin lan, ok. E sa vle ke m pral motive lòt moun tou. Ebyen, mwen garanti w, kontinye fè konfyans, kontinye rantre nan dimansyon jèn nan, epi w ap wè tout sa k te negatif lakay ou. Oh, Cruz, sa k ap fèt? Ah, ou konnen n poze. Sa w gen? Ah, mwen la wi. Poze nou. Vye rèv m fè yè swa a, m pa ka di sa vye rèv. Vye rèv sa? Jis yon demwazèl m te gen lekòl mwen an. Jis manzè te apresye m. Jis yè swa pandan m ap dòmi m jis m fè yon rèv m wè pa di m ap fè, ou konprann m ap fè ti bagay avè l. W ap fè lanmou avè l nan dòmi an? Ah, sa plis ke lanmou. M fè tout bagay nèt. Men jis m pa konprann rèv la menm nan kouzin. Oh. Ebyen ok, ou pa bezwen enkyete w non. M ap jere sa. Pa gen pwoblèm non. Dakò. Ou konnen bagay sa domine m anpil. Ah, ou pa bezwen mete tèt frèt. Depi kouzin ou di w l ap jere yon bagay, konnen l ap jere l vre. Ou pa bezwen ap bay tèt ou pwoblèm pou sa. Wi. Tande? Pa gen pwoblèm. Ebyen ok kouzin. Pa gen malè. Ebyen ok, n a pale? Dakò. Dakò. Tout sa ki ou pa t santi w alèz bò kote li, ou pral kòmanse adapte w, konprann lanati, konprann lavi, konprann tout sa ki antoure w. Lè sa a, w a pral twouve w on lòt moun e w ap an kontak pèmanan avèk le monde des esprits e ou menm w ap rantre an rekonsilyasyon avèk pwòp tèt ou. Ban m ba w konsèy. Ou wè lè w ap vin nan jèn nan? Wi. Se limyè w ap chache. Ok. Lè w ap vin nan jèn nan, w ap pote pou mwen yon chandèl, yon mouchwa, yon florida. Epi apati de la, w ap kòmanse konprann tout ozalantou de ou menm, fòs ou, ou menm, ras ou, zansèt ou, epi w ap pral wè sa ki lanati, sa ki lavi. Ok. On balèn, yon mouchwa, yon florida. Ok. L ap bon anpil. Paske mwen, m te konn fè pakèt vye rèv, men mwen kounye a m pa fè yo ankò. Depi lè m al nan jèn nan, m pa fè yo ankò. Se jis yon kòmansman. Gen anpil bagay toujou dèyè. Dakò, pa gen E w ap sezi, w ap etone sa k gen pou fèt. Ok? Ok. M ap fè tout sa w di m fè yo, m ap fè yo. M ap vin avè yo. Dakò. Bonswa mèt. Kòman w ye la? Mwen byen wi mèt. Kòman sante a ye? Anfòm. Tout bagay anfòm wi bon. E m te vini kote w la, mèt, se jis pou m ka remèsye w pou gwo travay sa a ke w ap fè a. Donk, e m pa gen mo pou m ta di w mèsi pou sa. E paske mwen vin aprann yon pakèt bagay nan jèn nan. E mwen konprann bagay yo yon lòt fason. Donk, m swete w toujou kontinye sou menm liy nan. E pou w gen ase kouraj pou fòme jèn sa yo w ap fòme a. E pou fòme plis jèn toujou ki nan bezwen. Ou konprann? Mwen konprann. Fò nou di w tou, sa n ap fè a pa soti de nou menm. Donk, se misyon nou genyen, depi dans le monde des esprits, pou nou vin travay avèk imen, ede yo evolye, pou yo pran konsyans de yo menm, sa ki otou de yo, pou yo rekonèt pwòp tèt yo. E tout moun soti yon sèl kote. E tout moun se menm bagay. Lanati, tout moun konekte avè l. Donk nan sans sa a, n ap toujou kontinye travay. Paske se misyon nou, se sa yo konfye nou. Nou pa ka fè lòt bagay. Se sa a. Fò nou swiv liy nan dwat, jan yo trase l la. Se pou sa ou menm ki enterese avèk jèn nan, ki twouve nan jèn nan, sa w twouve la poko anyen. Au fil du temps, w ap fini pa konprann ke potansyalite jèn nan, ki gen plis bagay pou l pote toujou. Nan sans sa a, ou pral konprann ou menm avèk lespri yo, nou se yon sèl. Ou pral konnen tou lespri ki bò kote w, ki veritab misyon w, ki veritab misyon w tou anvè espri yo. Pou sa jèn nan ap kontinye pou ou, pou anpil lòt moun ki pote gratitid pou jèn nan. Ebyen, n ap mande w yon bagay pou fè pou nou lè w ap vin nan jèn nan. Wi, kisa l ye mèt silvouplè? Paske lavi pa konn gen fè kado. Wi, mwen konnen sa. Se paske w rive nan dimansyon an menm ki fè ke nou mande w sa. Si w pa t evolye, ou pa t ap jwenn sa. W ap pote pou nou yon chandèl, yon mouchwa, yon florida. Ah ok. Ou di m lè m ap vin nan jèn nan, dwe pote yon balèn, yon mouchwa ansanm avèk yon florida. Gen anpil travay ankò ki gen pou fèt. Paske travay yo poko fini. Nou apèn kòmanse. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Mwen deja bay tout mwen menm pou jèn nan. E paske mwen santi mantalite m gentan chanje. M santi kòmsi lanati, m santi m kòmanse ap viv yon pakèt bagay. E m ap toujou la. M p ap janm absan menm pou yon segond. Toutfwa felisitasyon paske w kòmanse rantre nan dimansyon jèn nan.